Enfòmasyon, distraksyon. Tout senpleman, abonnez-vous pour les recevoir. Bòn nouvèl pou pastè Amel e sè Fidèl poum pa di madam mesye bon nouvèl pou egliz pòt etwat sa fenk tonbe sekretè jeneral de la federasyon pwotestant dayiti ki se pastè Peterson Pierre Louis ebyen pastè a pale fè gwo deklarasyon pastè a frape fò reyaji sou ansanm de mezi ke ministè dè kilt pran kont pastè Amel Lafleur e legliz la an swa, ebyen sa bay tèt fè mal. Anndan videyo sa ou pral konnen eske se de konsè ansanm avèk Federasyon Pwotestant Dayiti ke ministè dè kilt te pran e desizyon sa ou pral genyen tout detay. Poukisa se direktè e ministè dè kilt ki siyen nan mezi ki pran kont pastè Amel la se pa minis lan ki siyen nan mezi ki pran kont pastè Amel e legliz la ebyen ou pral genyen tout detay anndan videyo sa e nou kapab di poukisa tou se pastè Amel Eske se rayi yo rayi pastè Amel? Eske petèt se sektè evanjelik la yap atake, pou m pa di pwotestant la yap atake? Eske se paske pastè Amel li menm li se yon residivis nan sans ki non l toujou ap site dan dè dosye, dan dè deriv ki toujou anvayi entènèt la, swa anndan legliz, swa de gwo deklarasyon, madam, mesye, ke pastè sa li menm li toujou ap fè. Eske se paske sa? Men ou pral gen tout detay. Men nou tout konnen pastè Amel li menm li gen gwo gwo akizasyon sou do l. Akizasyon vyòl, kadejakè, madam, mesye, jis kounye a la a, ebyen poko janm gen yon vèdik ki pwononse sou dosye sa a, e anpil moun e dan le nwa, madam, mesye, yo poko janm ka konprann èske pastè a se yon kadejakè ke li ye, èske li se yon vyolè, madam, mesye. Èske se yon kadejakè? Ebyen, poko janm gen yon vèdik ki pwononse sou dosye sa a. Men n ap raple w, viktim yo toujou ap denonse, avoka viktim yo toujou ap denonse, madam, mesye, pastè Amel Lafleur ki li menm ta toujou ap fè de mannèv ak yon seri de lòt moun pou anpeche dosye sa a fè chimen l, madam, mesye. Antouka, ou pral genyen tout detay anndan videyo sa a. E m pral pèmèt aske ou gen yon ti kout analiz ansanm avèk Johnny Ferdinand. E touswit ou pral tande gwo deklarasyon sekretè jeneral de la Fédération Protestante d'Haïti, madam, mesye, fè sou dosye sa. Men avan menm nou rantre anndan videyo sila, pa bliye, isi se Zen Pa w. Nou toujou la 7 sur 7, 24 sur 24 pou n enfòme w. Si w potko abòne, abòne e lè w fin abòne aktive ti klòch notifikasyon an a chak fwa ke nou poste yon nouvèl videyo pou w kapab jwenn li an premye. Pale sa w wè san kè sote, san ezite. Men reflechi ti kras sou sa w tande avan w pale. Ebyen ann antre nan videyo a pou al jwenn bon jan detay. Se te zanmi pa w Wisnel K n ap kwaze nan yon lòt videyo. Bòn ekout tout moun, a la pwochèn. Kote m kwè ke genyen desizyon ki pran pou ke Amel li pa ofisye kòm pastè e se ministè dè kilt ki anonse desizyon sa aprè yon konvokasyon ke l te fè pastè, m pa konnen si pastè a te reponn a konvokasyon an, puiske konvokasyon lajistis te fè l yon jou avan de li te rive. Avoka yo te mande pou yo repòte l a. Avoka yo te mande pou repòte l a kenzèn, men. Wi, a la kenzèn. Komisè gouvènman kenbe 9. Lendi 9. Lendi 9. Lendi 9. Li menm, li di ke yo pa ka fè, li pa aksepte repò ke avoka yo mande a, epi li mande pou pastè a prezante lendi 9, e paralèlman yo mete yon entèdiksyon de depa kont li. Men èske antretan pastè pa t gentan lage pye l tou? Paske dabit, jeneralman, lè yo konvoke pastè a, se toujou avoka l ki ale, li pa janm parèt. Li pa souvan parèt nan konvokasyon yo. Mwen menm, pèsonèlman, m konnen m pa t la, men lè m ap eseye konprann sa k ap di yo, mwen gen 2 kòmantè. Premye kòmantè la, m panse ke pastè Amel Lafleur, se konsa l rele, e misye genlè kòmanse twòp pou la repiblik. Misye se yon residivis nan sans ke toujou gon bagay pastè a enplike ladan l. Lè se yon seri de deklarasyon, se yon seri de aksyon l ap poze anndan legliz li ki an dirèk sou televizyon, sou Facebook. Epi nou konnen pastè a gon dosye ki pandan lajistis jiskaprezan poko gon gran vèdik ki soti oubyen poko gon jijman ki bay sou kesyon vyòl e ke pastè a li menm li ta enplike ladan l. M kwè Radyo Karayib. Tandis ke dyak lan te jiskaprezan nan prizon. Nan prizon. Dyak Vilcin, je crois. M kwè genyen plizyè repòtaj radyo e yo fè sou sa, notamman bò isit la, atravè kòlèg nou, Macguerson Philistin, ki li menm se jounalis k ap swiv kesyon jistis yo pou nou pa bò isit. E pastè a au cœur de grand scandale de viol. Anpil bagay di, mwen menm mwen pa la pou m di èske se vre, èske se pa vre. Men, m panse, jan yo toujou di l, Pierre, la femme de César doit être au-dessus de tout soupçon. Donk, si la femme de César li menm, li ta dwe au-dessus de tout soupçon, ou pa menm bezwen mande m pou César. Donk, pastè a, mwen menm, anvan menm, se sa m konprann wi, li te adone l oubyen li te kontinye ap pratike e kesyon legliz, bagay sa yo, li te dwe rasire l ke dosye sa li menm, li fin trete. Paske li pa lojik, kòmsi ou wè ni avoka, ni moun ki viktim nan, oubyen ki di l viktim nan, donk yo toujou ap denonse e de manèv ke pastè ap fè a yon seri de lòt moun pou anpeche dosye a fè chimen l. Donk m pa konnen si Marc Guerson li menm ap swiv jounal la, l kapab rele nou pou l di nou ki kote dosye sa ye o nivo de la jistis. Men sa m te vle di, toujou se pastè Amel yon bagay. Chak fwa gon skandal legliz, swa yon deklarasyon ki fèt, oubyen yon move konpòteman, Anel toujou devan. Poukisa se Amel Lafleur? M di Anel, padon. Poukisa se Amel Lafleur? Poukisa se li tout tan? Donk m panse misye li menm li ta dwe nòmalman reponn kesyon lajistis. Sepandan, Pierre, mwen gon pwoblèm a jan mesye yo ap trete dosye a. Ou konprann? Mwen gon pwoblèm avè l. Pa egzanp, gen moun ki kwè ke desizyon ministè dè kilt la, ki se minis afè etranjè tou, ta dwe vini aprè e lajistis li menm fin deside. Bon, m pa konnen, m pa gen konpetans pou sa, m pa ka di èske moun sa yo gen rezon ou pa. Men gen moun ki eksplike tou desizyon e ministè dè kilt pran, li pa yon desizyon jidisyè men plito yon desizyon administrativ. La ankò, mwen pa ka reponn sinon ke e responsab yo nan ministè oubyen de moun ki konn dosye sa, Pierre ap fè kontak yo la pou kapab ban nou eksplikasyon nesesè. Gen moun ki poze kesyon poukisa se direktè ministè dè kilt la ki siyen, se pa le ministre ki siyen. La ankò mwen pa ka reponn paske se pa konpetans pa m. Men se chache n ap chache konprann. Kounye a la, Lydie Alexandre, èske Anel li menm li. Armel, se pa Anel. Armel Lafleur. Armel Lafleur. Anel, Anel Joseph ki manke m konsa. Oh l manke w? Kòm se te moun Latibonit prèske. Ya, ya Lydie. Donk, kounye a la, èske jan y ap trete dosye a la, Ou konprann? Èske y ap byen trete? Paske yo di m gon prensip an dwa ki di, e, les erreurs procédurales profitent à l'accusé, yon bagay konsa. M pa konnen non, moun ki fè dwa yo, Pierre. Mwen t ap fè de kontak la. Fò n ta jwenn yon moun ki pou eksplike n sa byen pou la Repiblik. Ou konprann? Donk nou t ap gade pou n wè si n te kapab jwenn Evens Souffrant, ki se direktè jeneral ministè dè kilt. E fò n di, desizyon sa, li pran e kont Armel e aprè te deja gon konvokasyon menm sou kesyon vyòl la, misye pat mete pye. Donk ministè a pat reyaji. E n konnen genyen plizyè lòt skandal ki te rive nan legliz la deja kote ou te gen de pastè k ap fè moun bwè dlo pye yo e pou gerizon, k ap fè remèd avèk ravèt. Yon bagay ki te choke moun, e m kwè te gen de plent ki te ale a landwa de, te gen de plent ki te depoze nan nivo ministè dè kilt e pa t genyen reyaksyon. Èske ministè a reyaji sou presyon opinyon piblik la? Egzakteman. N ap rive la. Se trè byen, Pierre. Donk, e se pou sa nou te swete pale avèk direktè jeneral la, men li pa reponn telefòn, men m kwè l toujou ap tande nou. E si li vle, donk li kapab entèvni pou kapab eksplike nou sans desizyon an. Paske gen moun ki kwè tou, se pa dosye pastè Amel Lafleur an patikilye non, men gon pakèt lòt deriv k ap rive anndan legliz. Si ministè dè kilt refòme, si w vle, te jwe wòl li ta dwe jwe a, Donk m panse ke nou te kapab omwen evite jan de bagay sa yo ap pwodui anndan legliz la. Paske se pa jodi a non legliz la nan debandad. Amel Lafleur li menm li residive, men gen plizyè lòt pastè tou k ap fè vagabondaj depi kèk tan wi anndan peyi a nan zafè legliz la. Menm jan tou m pa vle pran legliz an patikilye pou nou pa panse se yon pwoblèm pèsonèl m gen a legliz. Menm jan gen yon pakèt lòt, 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 èske m ka di relijyon anndan peyi a tou k ap fonksyone mal. Lòt moun ki se adèp lòt relijyon anndan peyi a k ap fonksyone mal. Donk si ministè dè kilt te jwe wòl li jan l ta dwe jwe l la, mwen m sipoze gen de bagay jodi a la nou te ka evite menm jan l ye pou yon pakèt lòt domèn anndan peyi a. Paske leta sa se yon leta ponpye. N ap tann se lè bagay la rive, lè moun rele anmwe, e lè sa n ap pran pòz ke n anvi fè yon bagay. Mwen m krenn ke nèg yo pa trete dosye Amel la mal pou Amel kòmsi pa parèt kòm yon viktim. Paske anpil fwa nou fè sa isi. Ou konprann? Nèg a fè yon briganday. Men nan prese, nan emosyon, nan ekip chalè n ap pran, epi nou deside fè betiz, epi apre sa, nèg la di w se mal yo t ap fè l, se pèsekisyon, se sesi. An atandan ke nou jwenn DG ministè dè kilt la, Pierre Runel René, donk nou kapab pase yon lòt sijè. Non, n ap rete nan menm sijè e n ap kontinye apèl yo pou nou jwenn direktè ministè a, e se trè enpòtan pou nou. E li di n ap vini avèk desizyon an ki di Wi, direksyon jeneral. Pou 5 an, konsa. Nòt la di direksyon jeneral ministè kilt entèdi pastè an chèf Legliz de Dye Endepandan an pòte twal Amel Lafleur pou l pa ni preche, ni dirije ankenn aktivite ministeryèl oswa pastoral pandan 5 an aprè l fin boude envitasyon pakè Pòtoprens mèkredi 4 janvye pase a. Amel Lafleur pa t reponn konvokasyon direktè jeneral ministè kilt lan Evens Souffrant, il est arrogant ce monsieur, jedi 5 janvye a. Nan yon lèt li voye bay konsène a, ministè kilt fè konnen li p ap kapab egzèse fonksyon l kòm pastè pandan 5 lane apati dat li resevwa lèt la jiska 3 janvye 2028. Desizyon sa pran akòz yon videyo ki montre Armel Lafleur k ap fè jès seksyèl ak yon pitit fi l, ak yon fidèl legliz lan pito, ke li prezante kòm pitit fi l, sa ki se yon atant atent ak pidè epi bon mès. Pou apiye desizyon l lan, Direksyon Jeneral Ministè Kilt rale atik 13 dekrè 18 oktòb 1978 lan ki kondane pratik tout aktivite ki pote atent a lòd epi moral piblik anndan legliz la. Yon lòt kote, Ministè Kilt rekòmande Konsèy Administrasyon an oswa Komite Egzekitif Legliz de Dye Endepandan Pòt Etwal pou soumèt non yon pastè ki pou asire enterima a pandan peryòd la pou pi ta lendi 9 janvye 2023 a pou kapab swiv aktivite nan legliz lan. N ap soulinye Konsèy Espirityèl Legliz la nan peyi Dayiti ak Federasyon Pwotestan Dayiti te egzije pou ministè kilt pran bon jan mezi kont pastè Amel Lafleur. Estrikti sa yo te kondane aksyon pastè a ki swit pwosedi jidisyè komisè gouvènman Pòtoprens lan, Jacques Lafontant, pral bay dosye a pike li puiske pito li pwovoke Armel Lafleur, li te konvoke li pou yon dezyèm fwa lendi 9 janvye a. Ann swiv kòman dosye sa pral fini puiske èske legliz lan gen lòt pastè puiske dabitid se pastè Armel Lafleur nou toujou wè k ap preche rarman e bon petèt gen yon komite ki kapab petèt dezinye yon nouvo lòt pastè pou asire enterima an atandan ke Armel Lafleur jwenn posiblite pou li reprann e lapawòl li pou reprann ministè li. M pa konn sa k pase pandan w ap pale la, se fim Alelouya k nan tèt mwen la, m pa konnen. Pa ta enpòtan. Wi, men avan ministè dè kilt ta rive nan pran yon desizyon, èske o nivo de sektè a pa genyen de òganizasyon oubyen pa genyen yon antite nan sektè a ki genyen yon otorite ki sou pastè yo ki ta kapab yo menm pran yon sanksyon. W ap pale de FPH la? E ou jwe yon wòl tou pou evite deriv sa yo. Alò, Fédération Protestante d'Haïti, li te mete yon nòt deyò, donk li pito te adrese l a ministè dè kilt pou yn fwa pou tout trase yon egzanp sou apati de konpòteman pastè Armel Lafleur la. Nou genyen sekretè jeneral federasyon avèk nou, pastè Peterson, bonjou. Bonjou Pierre Renel e bonjou avèk tout panèl Gran Boulva. Donk se nou salye egalman lè zoditè, oditris, entènot ki branche. Donk se yon plezi pou nou kapab kòmante un peu sou sa ki te pase yè la konsènan pastè Amel Lafleur. Mèsi. Avan sa ki te pase yè la, gon yon nòt ke n te mete deyò byen avan, nou te adrese nou dirèkteman a ministè dè kilt e nou te mande l yn fwa pou tout fò gon egzanp ki trase. Donk sa vle di o nivo de federasyon an nou okouran ke sèn sa yo, yo rive trè souvan o nivo de legliz la, e nou menm kòm federasyon, kòm antite ki sanse ap veye sou legliz pwotestan yo, kisa nou te konn pran kòm desizyon, ki reyaksyon nou te konn gen avan sa? Ebyen, nan nivo Federasyon Pwotestant Dayiti, nou konstitiye an asanble jeneral, nou nan estati nou la, nou gen yon konsèy nasyonal, komite egzekitif, egalman nou gen de komisyon, nou gen komisyon tewoloji, komisyon etik ki fè travay sa. Donk, ase souvan, te toujou genyen de echanj, de reyinyon ki konstitiye, e egalman de envitasyon, e pa rapò avèk de denonsyasyon, pa rapò avèk de sitiyasyon ki prezante, ki eskandalez. Donk nou te toujou, e nou menm an branl, entèraji sou sa. Men mentenan, nou ta kapab di ke nan nivo ke sa vin pwodui a la, donk li vin eklate, kote ke li etann ni, li kite kad kominote a, donk li etann ni a tout sosyete a, e menm gen konsekans li sur lentènasyonal, donk ki pral fè ke l pral gen anplè ke l genyen an, men nan nivo pa nou, nou genyen de estrikti ki yo menm chaje de sa, pami lèkèl nou gen yon komisyon etik. Donk sa vle di gen anpil ka konsa nou anrejistre e si n ankò vle rete nan nòt la nou di ke fòk genyen yon egzanp ki trase, yon egzanp ki trase yon fwa pou tout. Ki lòt ka konsa nou konn anrejistre, plent sou kisa nou resevwa le pli souvan sou konpòtman pastè yo afiche nan legliz la? Wi, wi, jan ke nou di w la, gen yon komisyon etik ki la, ki pou li menm ankete, ki pou resevwa dè doleyans, dè plent ki soti anndan legliz yo, nan misyon yo, donk pa rapò avèk de konpòteman. Bon, m pa vle etale twòp de dosye ki ap trete, ki an kou e ki te trete deja. Men se toutan nou genyen de konpòteman, tankou nou konn bay lèt de blam avèk de chèf de misyon, avèk de estrikti, pa rapò avèk konpòteman ke yo genyen, de avètisman. Donk se monè kourant, donk nou jwenn de pratik konsa. Sof ke lòske li rete nan yon nivo ki restren, li pa fè twòp bwi, donk nou jere li antre nou. Men mentnan sa li depase kad la, donk ki fè ke, jan m di w la, li pran anplè sa ke li pran jodi a la. Ki wòl federasyon an, Fédération Protestante d'Haïti? Donk sa ka, sa fè nou rapidman e ta kapab fè yon survol sou stati a, men n p ap gen tan pou nou fè sa. Men e nan tout korespondans nou yo, nou jwe wòl de reprezantasyon ofisyèl e kilt refòme yo, nan sans ke federasyon an, li genyen yon ansanm dòganizasyon, lig de pastè, misyon, e ki yo menm konpoze li, donk ki la lè gen eleksyon pou eli yon prezidan e ot, men sou le plan de reprezantasyon, Se nou menm ki reprezante kilt refòme yo. Donk se wòl nou pou nou kapab e gon rega sou e armonizasyon yo, sou fonksyonman yo, gen de redresman, etsetera. Men toujours est-il, de concert avec ministère des cultes, e nou pa ka anpeche tou lòt enstitisyon yo tankou lajistis pou yo kapab fè travay yo si bagay la ta depase nou nou menm. E pastè Armel, n ap pale de li la, e se de li menm dènye eskandal sa a rive, misye se yon residivis, e li gen yon dosye pandan nan lajistis pou yon akizasyon de vyòl, e se de dosye ke nou te okouran tou de nan federasyon. Èske yon fwa nou te eseye ale vè li menm pou nou konnen sa k ap pase nan legliz la? Ki raple nou lè sa ki pozisyon ke nou te genyen? Plizyè fwa menm nou te gen de tantativ ki fèt e komisyon etik la te kontakte li, gen rankont ki fèt e menm pou ka sa la tou nou te rele li malerezman e nou pat ka jwenn li nan moman an. Donk pou nou te kapab pale ansanm avèk li, pou nou te kapab konprann sitiyasyon an e egalman soti yon gen yon rapò de komisyon etik la. Men mentnan e le fèt ke tou dosye ap trete nan lajistis, donk yon moun ki gon akizasyon, donk li rete yon moun ki prezime inosan e prezime koupab, ou kapab di l 50 50. Donk nou te toujou ap swiv e evolisyon e dosye a, kòm jiska mentnan li poko abouti, donk nou menm bò kote pa nou, nou t ap swiv toujou paske nou ba nou benefis di dout paske lajistis potko statye reyèlman e sou kesyon sa. Ok. Pastè Peterson, e m anvi mande w talè a Pierre Renel te pale de li nan miz an kontèks pou l te entwodui w la. M anvi mande w de manyè klè e presiz ki otorite Federasyon Pwotestan Dayiti yo genyen sou legliz k ap fonksyone isi yo. M ap pale de legliz pwotestan yo. E dezyèm volè kesyon m nan, m ap pèmèt ke w fè d'une pierre deux coups. E èske w gen nan tèt ou yon kantite ka kote komite etik nou an te entèveni, nou te trete e ke nou te pran de sanksyon oubyen tou nou te pran de desizyon? Si wi, site kèk ladan yo pou nou, silvouplè. Mèsi. Ban m kòmanse pa dènye a. Jan ke m te di w la ankò, donk nou e tout entèvansyon dwe prepare, striktire pandan ke nou la, m pa genyen 1, 2, 3, 4 dosye yo nan tèt mwen. Men jan m di w la, epi tou m evite e fè de pèsonalite paske de dosye ke w trete, ki klase, donk ki la, donk e nòmalman e laprès ka toujou e vizite federasyon an, donk nou gen randevou, nou wè de ka 1, 2, 3, 4, men mentnan e la mwen pa gen nan tèt mwen, m ta di de fason e par cœur de dosye ke nou te trete, men jan m di w la, nou genyen de ka kote ke nou bay des avètisman, nou reyini, nou sanksyone, nou gen rega, etsetera, nou bay lèt de blam, donk nou genyen e ka sa yo ki la, donk nou gen yon komisyon etik, jan m di w la, ki li menm e anchaje li de dosye sa yo lòske yo poze. Mentenan, e jan m di w la, pou nou kapab e konnen reyèlman e wòl Federasyon Pwotestant Dayiti pa rapò avèk legliz yo e ot, mwen di w ke fò nou remonte nan stati federasyon an e egalman konvansyon ke nou siyen avèk Leta, donk ki e klèman fè de nou e enstans ki reprezante yo, enstans ki veye sou fonksyonman yo, nou se enstans ki entèraji ansanm avèk yo, nou veye sou redresman yo, si gen eka o nivo teyoloji, o nivo e litiji yo, o nivo doktrin yo, etsetera. Sa fè ke nou gen yon komisyon teyoloji, donk, ki ap swiv si gen deriv, si gen eka, etsetera. Men mentnan, sonje ke federasyon an, li se yon estrikti òganize ki anndan peyi Dayiti. Donk mentnan, genyen de desizyon ke nou pran pou ta sanksyone yon misyon, yon legliz e ot, nou toujou bezwen apui e ministè dè kilt ki se estrikti ke Leta mete li menm pou kapab genyen rega li ki kapab e li menm regile e kilti an jeneral an Ayiti. Pastè Peterson Pierre-Louis, n ap raple ou se prezidan Federasyon Pwotestant Dayiti, FPH. Sekretè jeneral. Ok. Sekretè jeneral. Sekretè jeneral, ok, mèsi bokou. Anvan nou rive sou ki rega, ki konpreyansyon, ki lekti FPH sou dènyè desizyon ministè dè kilt la, m anvi mande w, èske sa rive defwa, pou yon rezon, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, nou konvoke pastè Amel Lafleur deja sou yon sijè, e ki konpòteman, si wi sa fèt deja, li konn genyen pa rapò avèk ajisman nou? Wi, wi. Alò, souvan fwa, nou genyen plizyè konpòteman. Nou kapab tou nou menm deplase, nou ale konnen, paske nou gen dwa sa tou, pou nou al ankete, pou nou konnen, pou nou kolekte dè enfòmasyon. E mentnan, e nou genyen tou yon komisyon dwazimen tou, kote ke si yon moun viktim tou, li kapab pote plent tou devan avoka ke nou genyen, etsetera, k ap trete de kesyon an. Donk, mwen menm, mwen menm pèsonèlman, pandan ke m sekretè jeneral la, nou te rankontre yon fwa e pastè Amel Lafleur ansanm avèk prezidan, nou te rankontre li nan Federasyon Pwotestant Dayiti. Donk, nou te pale sou divè sijè, nou te pale sou plizyè kesyon, men mentnan, nou potko genyen matyè pou ke nou te kapab rive avèk yon sanksyon e rive tou avèk yon desizyon, m ta kapab di, ki kontreyan e, jan m di w la, avèk sipò ministè dè kilt. Kounye a la, lòt kesyon an, kijan n konprann dènyè desizyon ministè dè kilt la, ebyen ki entèdi pastè Amel Lafleur li menm pou l mennen aktivite pastoralo ministeryèl pandan 5 lane? Ebyen, donk, si w ap gade nòmalman kwonoloji yo, w ap wè ke nòt la te soti e nou te travay de konsè ansanm avèk ministè dè kilt, ke vrèman se te yon bon bagay, kote ke nou te travay ansanm, e direktè jeneral la, egal prezidan Federasyon Pwotestant ministè dè kilt. Donk, depi dosye sa te alime jan l alime an, flame menm, donk nou te travay ansanm, nou soti nòt, nou echanje e nou te prezan tou yè maten nan seyans de konvokasyon an. Malerezman, pastè Lafleur te briye pa absans li. Donk, se yon desizyon satisfezant, men non rejwisant pou nou. Poukisa m di sa satisfezant? Paske tout moun aple pou l reponn de responsabilite li, pou li kapab reponn de ak li. Men non rejwisant, nou pa t swete pou n te rive la. Nou pa swete pou ke nou gen de pastè ki afiche de konpòteman, paske legliz se yon lye de rekèyman, de priyè, li pa yon lye de skandal. Ok, dènyè kesyon pou n fini. Jodi a la, èske legliz pwotestant pa santi ke l genyen, bon, m ap pale de federasyon an de preferans, yon sètèn responsabilite, jan m t ap di l pou ministè de kilt, si jamè yo te gen yon rega avize sou fonksyònman legliz pwotestan anndan peyi a, gen de bagay anpil moun panse yo te kapab evite jodi a, e gen de eskandal yo te ka evite anndan legliz. Èske nou pa santi nou gen yon degre de responsabilite nan sa k ap pase jounen jodi a anndan legliz yo? Lòske ou se otorite, lòske w se responsab, ou pa ka dedwane w de responsabilite w, paske depi w la, se ou menm ki pou fè travay la, se ou menm ki pou entèveni. Mentnan m te kapab di ke travay la li anpil, travay la li gwo anpil, nou gen anpil efò ke nou fè, nou gen anpil entèvansyon ke nou fè deja. Si pa sa, sa te kapab pi grav, sa te kapab pi difisil. Donk nou t ap toujou di ke nou rete toujou anpil pou nou fè. Men, nòmalman, nou fè anpil entèvansyon, nou toujou genyen kontak, nou toujou genyen de reyinyon, nou toujou gen de swivi, nou toujou gen yon rega sou sa k ap fèt pa rapò avèk meyòl yo, pa rapò avèk legliz yo, avèk misyon yo. Donk, se yon travay titanèsk, m konprann ke ki gwo nan men nou, men si nou pa t ap travay, fè travay nou, entèveni nan nivo pa nou, m panse ke sa te kapab pi grav. Merci beaucoup, Pasteur Peterson Pierre-Louis. Jan te di talè, n ap raple w se sekretè jeneral Grand Boulevard. Fédération Protestante d'Haïti, hein. À bientôt. Merci beaucoup. E la, n ap eseye gade dènyè desizyon Direksyon jeneral ministè dè kilt, li menm, li pran kont pastè Amel Lafleur pou entèdi l, ebyen, pratike tout aktivite ministeryèl ou pastoral pandan 5 lane. E se direktè jeneral ministè a ki siyen l, mesye Souffrant. N ap eseye etabli kontak avèk li la depi kèlke minit la, malerezman se san repons. Men anvan nou retounen sou dosye sa, paske li enpòtan pou n ede la Repiblik konprann e desizyon sa ministè a pran, paske gen anpil kesyon k ap poze, jan n te di l talè a, èske ministè a pa t dwe tann lajistis li menm fin trete dosye a, èske tou ministè a gen sa nan prerogativ li, oubyen poukisa se minis, se direktè jeneral la, se pa minis nan? Se otan de kesyon n ap chache repons avèk yo, e m panse an tan e lye nan jounal la, n ap jwenn de moun ki gen otorite ak konpetans pou sa, pou n jwenn repons sa yo, li di an atandan. Antretan, òganizasyon k ap defann dwa moun nan Sant Karl Levêque kalifye de manèv pou kenbe pouvwa akò 21 desanm ki siyen ant Premye Minis Ariel Henry, sèten pati politik ak òganizasyon politik nan sosyete sivil la. Demach sa yo p ap pote anyen serye pou peyi a, sinon plonje Ayiti nan fon kriz la, daprè Reveran Jean Gardy Maisonneuve, defansè dwa moun nan fè konnen Wo Konsèy Tranzisyon an ki gen pou enstale nan pa twò lontan pa gen anyen pou wè ak peyi an, men pito vize fè eleksyon fo mamit pou kapab kenbe pouvwa. Jean Gardy Maisonneuve te nan mikwo kolaboratè nou Reginald Remy. Sou akò ki jwenn, donk se te yon bagay ki t ap prepare depi lontan. Menm nou menm tou yo te envite nou lan refleksyon, men se pa de bagay ke nou wè ki ap bay de fwi, paske se de manèv pou kenbe pouvwa, pou rete o pouvwa, men se pa de manèv pou fè peyi a mache. Se kòmsi tèl gwoup gen pouvwa, menm lè l p ap regle anyen, men l pa vle sede pouvwa pou lòt moun gen pouvwa pou fè yon bagay. Menm si w tou te ka kesyone lòt moun nan sa l ap vin fè. Paske tèlman de pwoblèm de moun malonèt, imoral, moun ki pa gen etik ki pran pouvwa, sa fè pa yo, se vòl ki ap fèt, donk nou pa ka konprann sa k ap pase anndan peyi a. Èske gon kriz de valè, èske pa gen moun anndan sosyete a? Donk sa te fèt avèk 5 moun o premye tan, ki te gen plizyè non ladan yo, malerezman m p ap site non moun yo paske yo pa t ban m sa pou m site non, men te gen 5 moun, men youn nan pwoblèm se te kote y ape loje. E moun yo te vle, komisyon sa te vle loje nan Palè Nasyonal pou te bay akò sa allure bisefal. Men la kominote entènasyonal pa vle pèsonn moun antre nan palè, ke se pa moun ki eli. E se volonte PM nan tou ki fè sa tonbe. Men li te, yo te pran 5 moun sa yo kòm de prensipo konseye. Bon, 3 rès moun yo dakò l, yo fè l a 3 moun sa yo, malgre 3 moun sa yo te ladan, yo fè l avè l. Men ou pa wè, ou wè se sa k ap fèt, men ou pa wè pwoblèm fondamantal peyi a ki se ensekirite aktyèlman, ki fè pèsonn moun pa ka vake a okipasyon l, ou pa wè yo manyen l. Èske l ka bay yon solisyon avèk pwoblèm ensekirite a? Je ne crois pas. Paske ensekirite a se kèlke choz pou yo ta trete byen, se pa kèlke choz pou yo trete lan voye kit bay bandi, lan voye lajan bay bandi, paske gen yon sètèn, pral gen yon sètèn ensatisfaksyon, ou bay entèl plis pase m, ou bay entèl mwens. Lan nivo n rive la avè yo a, donk se yon bagay ki pou fèt yon lòt jan. Paske nan sans sa ou wè ke ou pap janm ka satisfè moun yo, donk m pa konprann èske se mande bandi pou fè antant, pou fè antant antre yo menm pou jwenn lapè, donk ou wè ke pandan ke aparans de pè jwenn, men moun toujou ap kidnape, moun toujou ap pase lan Matisan pa ka pase, lan Kwadèboukè se menm bagay. Donk m pa kwè mòd akò sa yo ap pote solisyon. Men sa nou kwè ke mòd akò sa yo ap ba yo kondisyon pou yo kreye eleksyon, pou yo mete de moun nan pouvwa, de moun ki manje kòb CIRH la, de moun ki manje kòb Petro Caribe a, de moun ki te ki t ap bay bandi zam, ki t ap bay bandi bal, se yo yo bezwen mete o pouvwa. Se sa k fè a tou pri yo vle fè eleksyon bouyi vide sa yo. E nou menm nan Sant Kal Levèk, SKL, nou kwè ke nou kanpe kòm un seul homme, sa yo p ap pase anndan peyi a, nou bezwen yon peyi k ap fonksyone, nou bezwen yon peyi ki gen lapè, kote tout moun ka viv byen, kote tout Ayisyen ap santi yo lan peyi yo. Donk, nou ta swete ke komisyon sa a ta yon komisyon ki ta reprezante yon bagay, men se pa de konseye, antre giyimè, jan moun toujou mete konseye, ke konseye ke yo p ap pran konsèy yo. Donk, nou wè gen de figi tankou madam Maniga. Donk, tou sa se de bagay pou n ta kesyone. Vwala, ou t ap koute deklarasyon Jean Gardy Maisonneuve, pè, ki se responsab òganizasyon dwa moun nan Sant Carl Levêque, ebyen ki menm ki t ap bay enpresyon l sou akò 21 desanm 2022 sa a. Mesye dam, nou wè akò 21 desanm nan la, monchè, se yon demach ki moutre nou aklè ke finalman, san m pa vle two senplis nan sa m pral di a, ke peyi a p ap fè yon pa. E m pwomèt lendi si Dye ve, nou pral pale a moun pou n pale, nou pral vini avèk de done e ki kapab verifye pou nou moutre nou pa A plis B kòman mesye dam ki di y ap fè politik isi yo mechan. E akò 21 desanm nan, m sonje m te vin la, m te fè yon kòmantè sou li deja, nou t ap eksplike ke li ta dwe kanmenm yon demach rejwisan e li ta dwe yon demach pwometez. Men lè m te di konsa ke si n ap gade moun ki dèyè akò sa a, oubyen ki dèyè demach sa a, si n ap gade enstigatè yo, inisyatè yo, monchè, y a de quoi pou nou remete demach la an kesyon. E de fèt, jan bagay yo ap desine la a, malgre m pa t anvi gen rezon, men fè m konfyans, m sou wout pou m gen rezon, e petèt les prochains jours diront le reste. Paske, ou wè entènasyonal la, atravè Brian Nichols, ki te trè enterese a sipòte yon demach konsa, yo gentan remete l an kesyon la a. Si n gade, mesye a, gwo ofisyèl ameriken sa a ki eksplike ke yo menm yo swete ke akò sa a, li petèt konstitye sa n ta kapab rele yon pli laj konsensis. Donk, depi w wè yo di sa, la, se yon diplomat k ap pale, fè m konfyans, yo pa satisfè. Blan pa satisfè. E gon pakèt pati ki yo menm pran distans yo avèk akò a. E pa dè mwend, se de pati ki, depi le debi, ki te an opozisyon a Ariel Henry. Pa egzanp, lè w pran Fanmi Lavalas, e lè w pran Sektè Demokratik branch Nenel Cassy, lè w pran Pitit Desalin, lè w pran OPL, pou n site sa yo sèlman. Donk, se de pati ki yo menm, dè le depa, yo pa t nan Ariel, e jodi a la, ou siyen akò ou di ki s on akò vrèman de konsensis ki pou pèmèt ke nou mete peyi a sou ray demokratik atravè dè eleksyon lib, onèt, transparan, si w vle, jan w abitye mete adjektif dèyè l la. Vwala ke pati sa yo fè pati don bon nonb de pati politik, dantite politik ki pa siyen akò a. Mwen wè Le Nouvelliste ekri yon atik sou sa, ok, ki eksplike ke gon pakèt pati enpòtan, e pami yo, pati ki te trè trè byen pozisyone nan dènyè eleksyon ki te gen anndan peyi a. Jodi a, si w ap fè yon akò, ou konprann, w ap fè yon, w ap siyen yon dokiman kote ke w ap jwenn yon minimòm de konsensis pou al òganize eleksyon anndan peyi a, gon seri de pati ke w pa dwe neglije. Pa egzanp, m wè Le Nouvelliste rale kòmsi yon seri de pati, a leksepsyon de Fusion des Sociaux-Démocrates, ki te soti an premye, dezyèm, twazyèm jiska dizyèm pozisyon nan dènye eleksyon 2015, 2016 yo, pati sa yo se de pati ki pran distans yo a akò a. E genyen de pati non alinye tou, tankou UNIR, tankou An Avan de Jerry Tardieu, yo menm tou ki di yo dakò fòk genyen yon laj konsensis ki jwenn anndan peyi a, men yo pran distans yo e yo pa siyen dokiman sa, paske yo estime ke se yon dokiman yo fòse de moun siyen sou pretèks yo pral ba yo djòb. Pa etone w dans les prochains jours, menm aprè la piblikasyon, jan yo swete fè l la, de dokiman sa nan kolòn jounal Le Moniteur, pral genyen de pòs ki pral bay anndan peyi a. Pral genyen de remaniman. O nivo de kabinè sa k gen la. Ou ka jwenn de lòt moun ki siyen akò sa a, yo pral bay pòs ministeryèl, oubyen pòs direksyon jeneral, oubyen meri yo. Paske nou genyen de enfòmasyon, genyen de moun pou siyen dokiman, yo egzije fò yo gen yon bon pati nan meri yo anndan peyi a. Men kisa k ap desine, madam, mesye, pou peyi a? On peyi ki deja chaje a pwoblèm, pwoblèm politik, pwoblèm ekonomik, pwoblèm sosyal, pwoblèm sekirite. Donk, olye nèg yo kounye a la a yo antann yo sou yon fòmil pou jwenn pi bon mwayen pou rezoud pwoblèm yo, kounye a la, y ap negosye pòs epi yo ba l pot fòm yon akò oubyen yon dokiman, yon demach, etsetera. Bon, lendi, mwen pwomèt pou nou vini sou sa an lon e an laj, men avèk